Bonjou lavi, bonjou tout moun. Jodi a se yon plezi pou m lanse avanti sa ki se yon platfòm ke m definitivman kreye pou mwen eksprime panse m, degaje sa k nan tèt mwen, entèraji ak moun tou e kreye yon prezans sou rezo yo, konsa aktivite ke m ap mennen yo, ke m ap ka kanalize yo vè lòt moun. Lè m pale de aktivite, pou kounye a mwen gen yon store ke m ap travay sou li, e ke nan lòt nimewo ki gen pou sòti yo, m ap n ap gen link, etc. De tou e de. Platfòm nan rele Nabspa. Lè m t ap panse avè l, mwen te di ke non an manke catchy. Epi, a yon sèten moman, mwen vin sispann egziste, eseye egziste nan tèt yon moun, moun, kòmsi opinyon moun ka genyen de sa, byen antandi. Epi mwen di, m prale, jodi a m pa vrèman panse a sa moun ka panse, mwen fè sa m ap fè, epi eseye eksplike l. Menm si NABSPA sonnen yon ti jan, men otomatikman ke mwen di kisa l vle di, tout Ayisyen ap konnen kisa. Pa gen kote w pase, ou ta di yon Ayisyen sa k pase, l ap di w n ap boule. Epi, mwen envèse n ap boule a avèk sa k pase a. Dabò, w ap di n ap boule, sa k pase a. Epi, se konsa. Men, nan, m te gon, m t ap eseye gen lòt kontrent ankò, m t ap eseye panse a kèk lòt kontrent ankò. Paske mwen te di, n ap boule li yon ti jan gon konotasyon kote rapè yo konn di y ap boule yon trak, bagay konsa. Epi, lè w di n ap boule sa k pase a, sa k pase a li vin yon ti jan fè aktyalite. Epi m di bon, valè moun k ap trete aktyalite sou rezo yo, e done bò isi yo pa fasil, e si w pa gen done, definitivman w pral voye monte. Mwen, nan kad yon travay ke m genyen avèk yon psikològ sètansi, sou sante mantal mwen, epi nan echanj bagay konsa, bon, pou m byen eksplike mwen, gon, nan sa m ap eseye eksplike l, mwen di l konsa ke sou yon peryòd don semèn edmi, mwen tande apeprè 800 mizik, bagay konsa, bagay sa. E mwen konn yon mizik pou chak sitiyasyon ke m ap viv. Epi dezyèm bagay ke m te rakonte l, mwen di l konsa ke nan yon moman ki te ekstrèmeman difisil, sa ki te reprezante yon limyè nan tinèl la pou mwen, se te yon moun ki leve epi ki di m konsa ke ann al fè DJ yon kote. Donk, nòmalman, jan m di an, platfòm nan la pou entèraji, pou tout jan de bagay sa yo. Men, lè m ap eseye skripte videyo ke m anvi sòti, 5 premye videyo ke m anvi sòti yo, 3 lòt premye k ap vini yo, y ap baze sou sante mantal. Mwen menm, mwen pa gen ekspètiz, m pa gen anyen ki gen rapò avèk sante mantal. Se pito se eksperyans ke m ka, eksperyans mwen m ka pataje. Mwen pa gen nosyon yo, m pa gen pretansyon ke m ka menm ede yon moun tou. Se eksperyans mwen ke m ka pataje. Jodi a nou pratikman an 2025, uityèm mwa. Si yon moun ta tande pale de sante mantal epi ou refere w a foli, bon, pwoblèm nan nan ou li ye, paske, bon, brèf, lè m ap eseye ekspoze sitiyasyon yo, bon, n a wè sa. Anplis tou, se moun ki gon nivo dentèlijans pou gen, pou ta gen pwoblèm, pou ta gen lòt pwoblèm mantal ke nou ta ka rele foli yo. M pa la yo ditou. Kòman m fè vin avèk non NABSPA a? N ap boule sa k pase a. N ap boule sa k pase a, n ap bay opinyon nou sou sa k pase a, n ap eksprime sa k nan tèt nou, etsetera, etsetera. N ap entèraji avèk moun tou, n ap rete konekte avèk moun tou. Moun definitivman trè enpòtan. E sètansi, eksperyans fè m santi sa nan jou sa yo. Menm si moun tou ka bay pwoblèm tou. Epi, kòman m fè vin avèk non an? Mwen genyen nan kad travay mwen yon Pòtigè ke nou konnen depi w ap montre yon moun yon bagay nan yon lang, premye bagay pou montre moun nan definitivman se di bonjou. Epi m di misye, bon, si w vle di yon bagay avèk Ayisyen, di li sa k pase. E l ap konprann. Kèlkeswa kote w ta sispèk yon moun Ayisyen, ou mèt di l sa. Epi, misye pa janm chwazi pou l di sa k pase a anvan n ap boule a. Chak fwa misye wè m, se n ap boule sa k pase. Lefètke misye pale fransè tou, gon kote n rive, misye di m konsa, n ap boule sa k pase, hein? Epi m sezi. M di, di l ankò. M di, si w di yon moun n ap boule sa k pase a, li gon lòt definisyon. Li gon lòt, I mean, gon lòt jan, yon lòt apwòch yon moun ka pran l. Epi, depi la, m kapte non an. M di, ok, m vle fè yon bagay a sa. Men, m pa konnen, m pa ka enspire, mwen toujou t ap ezite. Pwoblèm de sante mantal ke m ap gen pou m vin pale yo, byen antandi, t ap mete m nan yon sitiyasyon kote ke, pa egzanp, m te gen, m te bipolè, m t ap eseye panse a de sitiyasyon, sa ou sa, sa ou sa, epi li fè tou ke sa moun yo rele an bon fransè, sa pwokrastinasyon, kote ke chak sa pou m ta fè, mwen di, ok, lè m nan lòt sitiyasyon, m a fè l. Epi, bon, tout, ou mete, ou repòte sa ke ou ta ka fè, leve yon bon maten epi ou di, bon, definitivman, m ka fè sa. E konsa m t ap panse. Epi mwen al sou ChatGPT, mwen voye, mwen eseye kreye, ekri yon prompt, epi pou m ka jwenn yon logo back. Sa ChatGPT te voye ban mwen an, nou p ap anvi wè l. Mwen te met imaj mwen ladan l tou, yon foto, bagay konsa, epi lefèt ke, jan m t ap di nan kòmansman an, m pa t vle fè yon bagay ki yon ti jan pèsonèl, paske mwen menm sou tout rezo yo m rele I am Demano. M pa t vle bagay konsa, but pou si tankou m vle lache sa oubyen m vle enplike yon moun ladan l, epi kounye a pou l toujou rete anba non m pandan ke se yon lòt moun k ap fè l. So, m pa t anvi sa. Epi, konsa, sa ChatGPT te ban mwen, m pa renmen l. Epi, mwen pran 2 eleman nan sa ChatGPT te voye yo, ki se mikwo a, pou m te fè logo a, byen antandi. M pran mikwo a, m pran kas la, epi mwen mete l anndan yon figi 6 tèt, yon egzagòn. Sa petèt gen yon definisyon pou mwen. Epi m annik mete l, epi m di, bon, m pa pral panse m ke m ka fè yon logo, m pral mete 1804 nan 2005, etsetera, bagay konsa. M pa pral mete Lafrans, kolonizasyon anndan yon seri de lòt bagay. Paske gwo mak yo pa fè l. Dell annik panche ti E a epi li fè logo l. eBay se yon bagay moun p ap renmen wè. Donk m di l m ap kite l konsa, m ap kite kas la ansanm avèk mikwo a anndan figi, anndan egzagòn nan. Epi se konsa, nou vini, nou pratikman prè. Nou set up tout materyèl, nou pratikman prè pou ke nou pale de sa. Jan m di an, m pa vle fè live paske non sèlman gen twòp emosyon, nan sa m pral, nan 3 pwochen videyo ke m pral fè yo, lè m ap eseye skripte yo tou, mwen an tèm de minitaj, li bay pwoblèm. Li bay pwoblèm. Donk m ap eseye fè 3 videyo, m skripte yo deja, epi pou nou avanse. Pou store a, m ap travay sou li. M pa konn ki lè l ap pare, men m la, m ap travay. Epi, se tou. Se sa k pwojè a ye. N ap boule sa k pase a. N ap bay opinyon nou sou de fè divè, istwa, bagay konsa, men de bagay ki yon ti jan aktyalite, m pa konnen non. Pou kèk bagay k ap pase nan tèt mwen, men m panse ke vrèman m ap rive yon kote ke nou bay. Mwen pare tou pou m entèraji ak moun. Anpil fwa, m poko ka gen schedule tan, m pa gen tan pou sa. M poko ka gen schedule pou m di ke men kòman m pral fonksyone. Men, apati de yon lè, m panse ke m ap fè videyo live, epi sijè yo ka sijè de yon lòt moun, epi konsa pou nou pale de yo. Donk, an nou rete konekte ansanm, nou se Ayisyen, depi kreyòl pale yon kote, tout Ayisyen konprann. Mwen gen yon paj espesyalman pou MNABSPA, n ap boule sa k pase a, sou TikTok. Mwen, bon, nou te rekòmanse apati de yon fèy blanch, zewo followers, etc., bagay konsa. Mwen mete l la, menm si videyo yo ap, m ap pataje yo sou paj pa m. Mete l la pou o moman ke li nesesè pou ke nou vire sou lòt paj la. Se konsa l ye. Si w se zanmi m, oubyen ou wè ke kreyòl ap pale yon kote, ou vle ke kolaborasyon, whatever, vin pale ansanm avè m. Nou la, m pare. M renmen w, m renmen moun dabò. M renmen entèraksyon. Bagay mwen fè pi byen nan vi m, se entèraji a moun. Fè se zanmi a moun, se rete konekte ansanm avèk moun. Tchaw, non pa m sou tout rezo yo, se AMD Manno. M ale. Le tour est fait. M panse ke m di tout sa pou m te di. Kote ke m soti a non an. Tout bagay di wi la. N ale. N ap pran nan pwochen nimewo a, nan pwochen nimewo a, byen, tout omwens, pou nou pale, jan m di an, de sante mantal. Mwen ka jis pale de yon, kòman m ta ka di sa? Byen mwen pa gen pretansyon, jan m te di toutalè a, ke m ka ede yon moun. Byen okontrè, se mwen menm ki, m pa terapis lan, se mwen ki malad la pito, pa rapò avèk sa m ap viv pandan 2 zan edmi konsa. Se sa wi. Dakò? Tchaw. Babay. Pasyante. An tou premye fò m di w papa mil mèsi. Pou tout wout ou fè m pa fè yo. M te gen anpil chans pou mwen te sot tou kwochi.